Bro! Oh, gad patnè m nan. Sa w fè nan zòn nan la menm? Ah, ou konnen n poze monchè, ou konprann? Kounye a, ou konnen, ou pa wè nèg pa janm wè nèg menn. Ki bon van k voye w la menm? Sa selèb mwen, ou pa wè m menm. Ou konprann? Selèb menm. Sa selèb mwen ye menn. Oh, di m sa w fè menm. Mwen, ah monchè, ann ale, ann mache monchè pou m pale avè w bagay sa. Ou pa konprann? Ah, patnè m ou ye monchè, ou konprann? Ya, bon, w ap evolye nan domèn sinema a menn, se yon bon bagay menn. Ou konnen menn. Ou fè anpil hit deja menn. Ah, oh! Ou sa selèb mwen ye. Jan m di w la. Oh! Sa pa atis mwen an? Yon sèl kout wè l, m pa kwè. Atis pa m nan? Wow! Atis pa m nan, m pa janm wè w. Sa m ap di w lan, fan mwen yo. Ou konnen, m toujou an toune. Mwen pa gen tan cheri. Yon ti foto avè m, silvouplè. Pa gen tan cheri. Wow! Kontan wè w cheri. Mwen menm tou atis la. Dakò cheri. Dakò. Jan m ap di w lan, sa vle di w konnen se Ayiti ki vye peyi menn. Ou konprann? Wi, li te fè vòlè pwa. Ah, ou konnen monchè, Ayisyen pa yo byen menn. Se fas a fas. Ou konnen monchè, e fan mwen monchè. Fò m ba yo love la menn. Ah monchè, alèz monchè, e de yo m viv menn. Fanm nan foto a tou. Yeah. Ou konn, e sa l ye. Monchè, ann ale menn. Si w prale, ann ale. Ou konnen e de yo m viv menn. Sèl ban m bèl machin la sa menn. Fòk ann ale patnè m, ann ale. E jan m di w la menn, èske w konprann? M pral mennen w la menn, m pral mennen w lakay mwen, m pral dekouraje w. Sa w te panse de mizik sa menm? M te byen kontan m enjoy mwen, m panse tout se tan ki m ap mennen m ankò. Ah, m ap wè dimanch, menm ti bagay la mache. Serye? E jan m di w la menn, ou konnen menn depi sa ti menn, sou sa selèb ou ye menn. M konn sa. Ou konprann? Bagay sa. Oh! Ey, ey, atis la, atis la, atis la! Atis la, atis la, oh! Atis la, atis la, oh! Se te menm. Atis la, ou va te konn sou ta moun pik menm. Ah, monchè. Pa pa wè sa w fè moun la wè madanm pou atis. Atis la, oh, atis la, atis la, mesye. Bon, pik non menm. M pa mache a telefòn sou mwen menm. Monchè. Patnè m, kot telefòn ki te nan men w la? Oh, atis la menm. Dat m ap gad video men, dat m te kwaze avè w la. E atis la, fò m ta wè ankò wi. Fò m ta wè ankò atis la. Atis la, fò m ta wè ankò wi. Ann, m tou wè atis la, se atis la. Atis la, fò m ta wè. Ou te lage m atò ap vin di m fè foto. Talè, talè, n a regle sa. Atis la, fò nou wè ankò wi. Konprann? Ebyen pa gen danje. Cheri, ou mèt vin fè foto, pa bezwen bagay. Chak jou m ap gade w wi. Chak jou m ap gade w. Chak jou m ap gade w atis la, moun se gade atis la mesye. Ebyen jan m di w lan patnè, wè gen moun ap ban m love, ou konnen de yo vit menn. Èske w konprann? Sa pou ka fè foto monchè. Poze sou men, poze sou men, poze sou men. Sa atis pa m, atis pa m. Anpil love, anpil love, sa pou ka fè foto. Fò mwen wè ankò atis. Pa gen danje. Fò mwen wè. Jan m di w lan menn, ou wè kote m abite menn. Just al Ozetazini, gad pwofi m gentan fè menn. M ezite w ap viv nan peyi serye. Lakay ou bèl wi menn. Ah monchè, bon sa poko anyen menn, e patnè m ou ye menn. Konprann? Wè de. Jan m di w lan menn, wè menn. Sèlman 2 zan m fè Ozetazini bagay sa ou ka gade. Yo, lakay ou bèl wi menn. Ah men sa pa anyen monchè, wè patnè m ou ye, wè depi w vin nan domèn nan tou menn. Ou sèl kontwòl la ap ye pou ou. Yo, m kontan sa wi. Konprann? M te di m ap mennen w al bwè, ki kote n ap chita? N ap chita sou sofa osinon sou tab? Bon m chita sou sa menm. Men pa gen pwoblèm baz mwen, ou mèt chita. Ou mèt chita la konsa, ou konprann? Ou mèt chita epi, m pral dèyè bagay m pou l ba w prè, men. Jan m di w lan, ou konnen bagay la kijan l ye. Lakay misye bèl wi men, misye fè anpil eksplwa vre. Men men map mache a misye men yon bann moun men ap kanpe men. Yo mwen menm menm nan chak jou m chita devan yon baryè men nan yon serye men. Kyèt mesye, lakay misye bèl. Patnè men jan m di w nan bagay sa yo, ou konprann, sa e gwo bagay m pre lakay mwen, ou konprann, antanke atis, m bay depi maten, ou konprann, kenbe sa nan men. Ou konprann, nou pral fè chòt, ou konprann, bay depi maten, nèg mwen, ou konprann, nou pral fè chòt la bagay sa yo. Ou konprann? Ou konnen bagay gran nèg nou ye. Kontan wi. Konprann? Non, n ap teke ansanm monchè. Oh, ou genlè bliye men. E bagay gran nèg monchè. Konnen men, nèg pa eklere men. Ou konn chòt la kijan l fèt tou men. Konprann? Ou sèl kontwòl li ye wè. Li pa touye m menm. Ah monchè men. Depi maten bagay, konprann? Enben jan m di w lan men. M kontan wi menm. Ah m pral anvayi w la. Patnè m, ou konn domèn mwen ye a menn. Sitou fanm, fanm vide sou mwen pakèt pa pakèt menn. Konprann? Gon fanm la pral fè yon transfè mwen la menn. Kòb la anpil menn. Konprann? M pral dèyè l nan transfè a bagay sa yo. Degaje w man, ou mèt tann mwen menn. Yo, ti bagay la bon wi. Mesye wo, ki bagay sa? M leve a nèg la, gad tout pwofi misye fè. Oh, gad bèl kay misye. Misye ap byen pase. Tankou lè misye mennen m la, vin byen fè l la, e pa pou yon jou. An apre, e pa nan mizè a m pral ankò. So, m pa ka kite misye depase m konsa mwen menm. Sèl fason pou misye pa ale kite m pou m depase misye, touye pou m touye misye. Etenn souf li. Si m te ka jwenn kèk kouto la. Baz lè m ap prepare m la, m genlè pa jwenn rad pou m mete menm. Konprann poko ale non baz. Kyèt sa m fè la? Kyèt. Mesye, sa m pral fè misye bon patnè m li ye menn. Sak pou m menn m al touye nèg la menn. Kyèt mesye, m pa janm bon patnè konsa menn. Ki bagay ki pase nan tèt mwen poutèt nèg la ap fè efò a menn. Li gen bèl kay la menn. Si m te ka retounen misye a lavi, kyèt menn. So, gen de aksyon m fin fè menn, yo fèt nèt menn. M pa t dwe fè sa menn, men kounya m pa ka met souf nan nèg la ankò menn. Sa k te pran m menn? Patnè, m sot al dèyè kòb la la baz mwen. Yo! Sa fè m nan menn? Baz mwen, m sot al dèyè kòb la la menn. Kenbe sa la, sa kòb pou depanse toujou, men kòb biwo, kòb manje w sou kont mwen, kòb frèch. M la mwen, bon talè m pito gentan ap dòmi menn. Se yo bro men. A monchè menn, a konnen menn. Yo men, kontan menn. A mwen patnè m, m te di w sa menn. Konprann? Wè nan lavi, gen de bagay fè pou pa fè yo. M pa konprann sa k fè sa. Depi w gentan fin fè l frè, a se mwen ki konn sa m ap di w non. Ou pap ka defèt li. Ok ok. So, gen de mal ou ka fè frè, anpi moun sa pi devan se li ki pral e patisipe nan siksè w. Ou wè sa m di w nan? Ok ok ok. So, men, Se mal la pou m pa fè menm. Paske se yon sèl kontwòl, yo wè sa m genyen yo la menm. Ou pi jèn pase m monchè. Ou gen plis chans pou posede.